Vibe Sound Studio, The Fime and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè. Now you listening to Vibe Sound Studio, The Fime and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande. Paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache. Sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre. Si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Hey! Sa k pase menm? Kòman sa? M byen bezwen w, ou mèt vin kote m wi. Mache sou mwen, Tchouko. Oh, moto pou mwen pa la kounya? C'est quoi l'histoire? W ap mete m deyò? Aïcha, ou ka vin kote m silvouplè? M ka tande sa w gen pou di m yo? Ban m di w yon bagay, Daïsha. Tou dènyèman w vin la, ou sot andeyò, epi kounye a w panse ou ka ban m lòd nan kay, tèt kay manman m nan la? Sa k pase w? Gen lontan m te anvi di w sa. Bon, Angelica, m pa bezwen konn kote l soti, m pa bezwen konn pase l. M pa bezwen konn ki bò l soti rive nan kay sa la. Wè osito ke l nan kay sa la, atitid sa m pa renmen l. Ban m eksplike w sitiyasyon an. Sitiyasyon an sè ke m se pitit bèl. Wè ou menm, ou se sèlman kouzin mwen. Donk, ant nou de a, m panse ou gentan wè kiyès ki favori an. Wè Angelica sa? Hum! Wè si w konn yon bagay? Veye zo w, veye lòt la. Ankò tè kalomni. Primero, m pa vin la sou lòd ou, e segundo, m fè sa m vle isi a. Afè w ap di m ke ou se pitit dis, ou se pitit dat, m se kouzin Bebou. Like, sa m gen pou m regle anndan kay la w pa konnen, ok? Sa vle di bagay ou yo kenbe yo pou ou. Kenbe yo nan pòch ou. Ou pa bezwen konn de kisa l saji, Tchouko. Kenbe yo nan pòch ou, ok? Anplis, m pa t vin la pou m te vin mache sou lòd ou. Kenbe yo nan pòch ou, tande. Antoulèka, sonje nan moun ou sòti e pa Sendomeng. Oh, Dieu du ciel, ou pa t bezwen raple m tout sa yo, non. Bon. Apre sa, Angelica w ap pale m nan, ou ka plis wè do Angelica deyò ke do m, ok? Depi w wè sa, ou gon ti zye pou li. Domaj m pa Nou tèlman pa konn gou bouch nou, nou tèlman pa konn pye nou, nimewo pye nou. Ou ka ou gen ti je pou li vre. E bon fanm li menm jan a tout lòt yo. Prizonyè la, fanm sal la. E poutan. Ey gade Tchouko, pran mwen tande, banm di w ti pawòl, m ap redi w li, wè m te di w li, m ap redi w li ankò. M pa vin la pou m mache sou lòd ou. Ok, wè lè w anndan kay la, pran pòz ou pa wè m. Fè an sòt ke m pa t janm egziste isi a epi kite m maniganse sa m gen pou m maniganse. C'est quoi l'histoire? Kiyès ou ye? Ki moun ou ye? Ki non w pote? Wè m kite w fin pale? Wè m kite w fin pale? Wè si se pa t kouzin manman. Ey, Tchouko pa manyen m non! Pa kite pou lè mwen chavire non, Tchouko! Pa, ey, Tchouko, ou pa manyen m non! Ou pa manyen m non! Ou pa manyen m non, Tchouko! Ou pa manyen m non! Ey, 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 men Tchouko ap bat mwen! Men Tchouko ap bat mwen! W ap lage m wi! W ap lage m wi, Tchouko! Non, m ap tann madam nan vini. Wè si se pa t kouzin manman w te ye? Tanpri tèt ou, fè m fonse la menm, tande! Wi! Pa fè m, pa fè m, pa fè m. Gad Tchouko k ap sal kò l, ou panse m pral pran w mwen menm? M ap pale avè w, w ap poze w. Ou panse m pral pran w? Figi nan figi m. Lage m tande Tchouko! Wè sitiyasyon sa? Ki sitiyasyon li la? Mwen menm, mwen ba w, mwen ba w yon semèn. Jan w ap, m ap pale avè w, m ap pale avè w. Ey, sispann sekwe m tande! Sispann sekwe m tande Tchouko! M ba w yon semèn, m ba w yon semèn. Sa k ap pase pandan semèn sa? M ba w yon semèn pou kòmanse chanje karaktè w nan kay la. Se pa sa w ap jwenn. Oh serye? Mwen Daïsha Che pral pran lòd nan men Tchouko. C'est quoi l'histoire? Même en rêve. Ebyen, sa w te wè nan rèv la, w ap wè l. Antouka. Epi demaske kò w devan m. Antouka, wè lè madam nan vini, m ap pote l plent pou ou. Pote l plent. Wè, ant manman sa avèk Angelica, kiyès k ap deyò pi fasil? Enben oke, pitit bebou. Ah! A gwo frontenn ou an. Wè lè bòs ou ka vin kòmande la. E mwen e ou tou. E gen bagay ki pa dwe janm kache. Sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre. Si w kwè m manti. Se gade mizè, mizè, gade mizè. M pa konn poukisa m pa t meri m fini isi, m travay kabrit moun ap derespekte m. Ap joure m jak sal, m santi mal. Lavi mesye. Wouch! Ah papa. Bon poukisa lè m ta fèt m pa t mouri mesye. Paske ka moun vin travay, w ap travay ou p ap manje. Yo p ap menm peye w, w ap ranmase twalèt chen. W ap kouche bò kot fatra. Y ap joure w jak sal, ou santi ranyon, ou santi fatra. Oh lavi sa. Wouch! Oh! M ap reziye m a lavi paske se konsa lavi a ye avè m. Pa gen pwoblèm, m ap pran jan m wè l la. Pa gen pwoblèm, m grangou depi aprè m pa manje. W ap travay ou pa ka touche. Y ap joure w, y ap pale lèd avè w met dèyè. Bat tifi a sot di m jak sal, m santi ranyon. Wi fatra yo ban m ranmase, twalèt chen yo ban m ranmase. Poukisa m pa al ranmase yo? M reziye m a lavi a. Konsa lavi a ye. Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fireman Lotion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Angelica. Sa k fèt? Kòman? M anfòm wi. Non, mèt alèz wi. Se ou m te bezwen. Bezwen m? Wi. Ban m di w. Fò m ta gen yon kè de pyè pou m pa ta wè mizè ap fè w pase nan kay la. E m p ap kache di w, sa fè m mal anpil, anpil, anpil. Pou m wè m nan pozisyon pou y ap fè yon moun pase mizè konsa, pou m pa ka reyaji. E m fè tout sa k nan posiblite m pou m eseye fè w gen yon sitiyasyon ki omwen mye ke sa w ap viv la. So, se pou m di w konsa m pataje pèn nan. E ke yon moun tankou w, yon fi ekstraòdinè kon w. So, ou pa merite sa. Ou merite viv mye. Mèsi. Souvan m panse sitiyasyon w ye a, nenpòt moun te ka ladan l. E m p ap kache di w, sa fè m mal anpil, anpil, anpil pou mwen m pa ka ede w. Omwen, m panse si m ka rekonfòte w, m panse prezans mwen enpòtan. M p ap neglije ba ou l. Angelica, pa meprize m, se jis pou m di w ke m pataje menm pèn ou an. E ke m wè sa ap fè w nan kay la, Daïsha, manman m, tout sa. M vle di w konsa ke lavi p ap fini. So, si jodi a w ka pase mizè, demen ou pa konn nan ki pozisyon w ka ye. Petèt demen ke moun k ap fè w pase mizè yo, w ap mye pase yo. E m vle w pran kouraj, paske pa bliye, anvan limyè la parèt, fòk gen tenèb nan. E Daïsha, m p ap kache di w, wè demwazèl sa, fè tout sa m kapab pou m fè l sot sou. E m pwomèt ou sa. M panse apre jan m fin pale avè l lan, M panse l p ap reprezante yon menas pou ou. Just believe mwen, m ap fè tout sa k posib. Sitiyasyon pa w la pou l amelyore. Pa rete konsa, e pa timid. M pa timid non. M tande sa w di m yo. Mèsi pou konsèy yo. E mèsi paske w pataje pèn nan ansanm avè m. Se pa sèl pèn nan m pataje tande. Antouka, m te vle di w t ap reponn la, m pa vle moun ki vin ale. Wi. M antre. Dakò. Pran swen kò w, manje, pa okipe moun, pa kriye. Epi ti bagay met kò w nan kwen sa, m pa renmen l. Depi sou figi w m wè w s on fanm vanyan. So, aji kòm tèl. Ok. Dakò. Ou pa bay baz menm? Ay, konsa l ye. Menm Tchouko pa tcheke. Oh! T al kay Tchouko talè a frè. Angelica menn. Kwa m mande Tchouko fanm nan Tchouko kouri dèyè m. Non monchè. Fanm sa e san misye li ye izo. San misye? Wi yo, m gon news pou ou frè. Fanm nan menn. M gon news pou ou baz. Talè, talè menn. A m di m gon news pou ou baz. Gon nouvo pwason nan zòn nan zo. Men satelit mwen pa bon, m pa jwenn alam. Ou pa mache? Yo! Satelit mwen ki gen pwoblèm, m pral bay ranje. M pral ba w yon dènye news. Imajine w kibò fanm sa ye. Kibò frè? Anndan lakay Tchouko a zo. Ankò? Wi men! Hey yo! Ti fanm sa, m genlè p ap rive sou li non baz. Sa k pase menm? Yo, manzè tèlman frekan zo. Kijan l rele? Wi, yon sèten de Daïsha men. Daïsha? Yeah. Oh, m wè moun sa deja monchè, e pa yon ti dam mens kout menn. Oh, ou konnen l? M te wè avè l, moun sa yo pral nan, moun sa yo pral nan sant mwen, moun sa yo pral nan lis mwen monchè, pa fè espò. Sa l di ki pwoblèm ou di l genyen? Non ki pwoblèm? M gentan gon plan, li frekan. M pase woulo konprese a sou li, li pa ka pa swa. Yo bro, m gentan gon plan baz. Ki plan w gen la? Ou wè fanm sa, e mwen k pou jere l. Pou jere l? Mwen k pou jere l. Mwen m t ap tou ap kriye pou fanm. Yo baz, ou wè fanm sa, e mwen k pou jere l. Man. Ba nou la. Paske fanm nan gentan fon derespektan avè m zo. M ap jere l pou ou, poze w. Aprè m fin kraze pak an pak, epi m ap ba w ma. Non, ma pa ladan l menm baz. E mwen k pou pase an premye. A ki bagay kriye sa misye ap di a? M di w e mwen k pou pase an premye baz. Talè w a di w pral vòlè pou li tou. Pou fanm sa m pral vòlè a zo. On ti fanm tou frekan. A bay vag zo. On ti fanm tou frekan m pa nan al vòlè pou manzè baz. Mwen manzè. Kochon, kochon li malelve a. Lè w twò abitye a kochon la pou w pa pran anyen pou ou. Kolòn, manzè resan zo. Li resan. Li frekan se vre, men li resan baz. Manzè pa mal. M ka jere l menn. Lage sa nan men m monchè. Ou konnen w chaje, ou chaje fanm nan blòk la. Ou ka lage ti sa nan men m monchè. Kraze ti sa. Fò sa pa fè anba nan hi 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 hi. Epi pou m lage l. Èske w gentan pale avè l? Oh. Gen nimewo fanm tout bagay monchè. Ah men. Talè a m pale a manzè nan telefòn. Nimewo manzè m bay vag paske m te pale avè l li pa t vle ban m nimewo a. Depi w wè l ba w nimewo a, ou mèt bay vag. Ou menm nou tou ap. M poze. Kote w pral la? Ah m ale monchè. Al lakay mwen zo. M vire. Respè. Sa pa telefòn Cupidon ap sone li pa janm pran. Bon, telefòn ap sone. Alo? Cupidon, dat m ap rele w la, kote w te ye? Telefòn te nan pòch ou pa wè si m t ap rele w. M pa konprann sa k ap. Deja ou te di m kay sa se kay grann ou li ye. Wi. Wi, nou pa gen pwoblèm non, e nou ka al ladann. Li pi gwo ke kay nou ye a la. Ebyen dakò cheri, mèsi. M konnen w pa t ap janm pa dakò. Ebyen m ap tou di yo kòmanse prepare bagay yo e lòt semèn n ap bwote pou n al nan lòt kay la, dakò babe? Love you dad. Ok cheri. Ah, ou pa t ap janm di non Cupidon. E si w ta di non e pou malè w li t ap ye cheri. lòt kesyon kounya. Fò m rantre nan chanm mwen. Yo, on sèl bagay, ou wè lè w ap fòk li, site non m, apre sa m pa bezwen anyen ankò, ok? M site non w frè m. Alèz, paske manzè fon frekan avè m. Ou pa di m sa manzè te fò men. Bon m pa la ankò men, m pa ret lakay manzè, bon m fon chita ankò men. M pa ret lakay manzè a konsa, byen serye men, Tchouko te ban m fon devwa voye sou laptop bagay sa yo, m al pote devwa, m wè manzè resan bagay, ki bagay? Mwen fè bagay mawozo monchè. Ki bagay mawozo sa zo? Ou pap depoze men. Ou konnen fò nou voye nas nou men. M al voye nas mwen sou manzè zo. Yo mande manzè nimewo telefòn, nada, tout sa m di manzè nada. Gade paske l wè zanmi Tchouko ye a. Bon, m pral ba w yon dènye bagay. Manzè vin pou mete m deyò nan kay la wi men. Oh! M pral mete m deyò nèt mwen menm. Nan zòn nan m ap mete l deyò. Nan men, e sa fè m di w. Paske w konnen depi m tande l frekan. M di w depi. Li frekan, li frekan zo. Depi m di w l frekan, l frekan. Ah, pa pou mwen monchè. Kouzin, wi, kouzin. Kon talè a m ap pale ansanm avè w gen bagay ke m bliye di w. Sa li la? Men, avan tou, kisa Cupidon di menm nan ka sa? Nan kisa ou te pale? Rele w te rele l la? Non oh! Atan kòm se la kouzin ou panse m ta rele Cupidon pou l ta di m non? M konnen w pa fè fo pa. M di l sa jis kòmsi pou l pa di m ap fè anyen, m pa mete l okouran, men l te dwa jis leve m ap m di l nou bwote l al anba wi. Mwen menm nan gen dan. Sa w konnen ki pase? Sa k pase menm cheri? Pandan w pa la, m kanpe dèyè a la m ap tande. Madmwazèl Angelica la prizonyè ansanm avèk jeran lakou a, nèg sal la, k ap pale mal. E le pire c'est que jeran lakou nèg sal, nèg ki pa janm benyen an kote l chita, sou kanape a. Manti. On manti. Bèl salon blan m nan la, kòmsi la, pou Dave avèk Angelica vin chita sou bèl salon blan m nan la, hein! Kote m sòti pou m te jwenn yo, gade m t ap voye yo anlè m pa t ap atrap yo. Yon dènye tèt kanibal m ye. Baz, ban m di w yon bagay. E tou kri m manje moun sa yo. Lè w fin pase, si w wè w ka ban m yon ti siyad nan fènwa, ou mèt jere l. Ou wè sa m di w lan? Pa gen pwoblèm frè m. E kolòn mwen ye. Victor sispann kriye pou fanm tande. Pa gen sa ankò zo. Woy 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 gad figi nèg la. Map ret la tou tande. Yo Victor. Pale. M pran ni Angelica, ni nèg sal nan ranyon an, m met nan lavi yo tou lè de a. E sa m konnen. M tèlman met nan lavi yo, m menm menm leve sou Angelica. Yes. Ou te dwe fout l kout nan je, ou ta anfle je l. Fè nèg sal la vòltije, kite kanape a, plake l deyò e lakou a pou li, e fatra yo pou li. E pandan m pa la pou m fè l, pandan m la m pap janm fè l. L antre, m pa konn si se konseye l ye, li vin enstale l, m pa konn ki ran sosyal li, ki jan de moun li ye, l vin enstale l. David chita nan salon ap pale avèk Angelica. Sa bay pou Angelica si m vini gade, m ta fè tèt li ak pòt la fon sèl. Non dakò mwen menm, y ap renmen, paske se de moun sal, ansanm on prizonyè, prizonyè yo tout bèt, li ka ranmase l. M ap fout jeran deyò isi an. Pi mal ke vye chen kap pise. Li ka ranmase l. M di l sa. M di l li pa nèg li. Li pa koz avè l. Kòm s on ti fanm ki pa kite anyen jete, ki pa kite anyen pèdi. Cheri nou gen plan nou, pa okipe w. Wè sa wè pou Angelica, nou gen pou nap chèche la balèn nou pap ka wè l. Paske gade, fòk sa depeyize. Pou l gade, kote kote m ap respire pou l pa nan zòn sa yo menm menm. Jeran li menm, sa k fè m kenbe l la, paske li ban m ti sèvis mwen. Men depi w wè l ap bat kò l, l ap bat kò l, chen nan gade, ap choute l fè l ban m lakou a. Tan l soumoun, tan l frekan, m konnen nan fatra l konn ap woule e pou l kontinye woule nan fatra l la. Tan l frekan, tan l soumoun, nèg sal la, l pap benyen, l santi fò, rad ap fè nenpòt ki jou sou li, epi l pa wè kote pou l vin enstale l isi a. Antoulèka, kouzin, m gen plan pou yo cheri. Kouzin, se sa m te sonje k fè m te vin la, e nan kwizin nan m te m ap retounen nan kwizin. Pa gen pwoblèm, m ap jere yo, m ap jere yo. M konn tout bagay nan men w, kouzin. Ala frekan. Dave avèk Angelica vin chita sou bèl salon blan nan. Pandan m te m te jwenn yo, gade, m t ap eskalade yo la. Dave la li m pral fè l pran men l. Swit aprè liberasyon li, li vin rejwenn ak papa li. Chwazi ba l tò e ba li manti. Ak yon bèlmè kanpe anfas li. Nan tèt pa l, li la pou l vanje. Manman! Manman! Ey, Tchouko, ou la? Sa w chèche la menm? Sim telefòn mwen m met la maten an, m ap chache l m pa wè l. M gon bann moun k ap rele m jodi an. Kòman fè e la w mete sim telefòn nan, Tchouko? Kot chanm ou pa ka mete l nan chanm ou? Kot bous ou? M pa konn sa k fè sa, m pa konn sa k pran m non maten m mete sim telefòn sa la. M nan cho wi. Ti gason sa toujou, toujou ap gaye bagay li nan kwen kay la. Kounye a e la w ap chèche l, pa vre? Kounye a kote w pral jwenn li la? Sa k pase kote w te ye la? Talè a m rantre la m pa t wè w. M bay sa vag, m gentan pèdi sim telefòn nan deja. Manman m te byen bezwen. Poukisa? M vini. M vini cheri. Ban m di w, wè jodi an, m sou pale avè w. M sou pale avè w serye. Pa fache sou mwen. M konn karaktè w deja. E w konnen bèl san yon moun lè w fache w fè kè m pa kontan. So, m nan men pale avè w. Anyen may, that's pa pou w. Enben sa k fè m te renmen avè w wi. Antoulèka, m ta renmen pale avè w serye sou yon bagay ki enpòtan pou mwen. Ban m di w cheri. M ap tande w. Sa fè kèk jou, demwazèl nan kay la. Taïcha! Kouzin mwen, kouzin mwen. Sa w gen avèk li? Men pa kont, ban m di w cheri. M panse, se manman mwen ye. M respekte w. E ke tout sa w di m fè l. M panse, si gon moun ki vin nan kay la, respè l gen pou ou, li ta sipoze genyen l pou mwen. Manti m bay? M ap tande w, ou mèt pale wi. Daïcha, li pa respekte m. Li di m sa l vle. E w konnen karaktè m deja, m pa yon moun ki vyolan, m p ap tire kou sou li men pa kont, sa l di m yo pa rete m byen. Daïcha pa vle tande m. Tout sa m di l, li sou pase la. Daïcha pa yon timoun. Se ou menm ki timoun. Ou pa ka di m sa w di Daïcha, li pase la, li sòti la. Ou konsidere m kòm yon timoun toujou? Sa w, e pa timoun ou ye, kisa w ye? Kisa w ye? Non, men se laj k ap monte sou tèt mwen. Laj k ap monte. Daïcha pi gran pase w. Ou tande sa m di w? Daïcha pi gran pase w. Ke l te pi gran pase m ou pa. Ou wè la, se lakay mwen ye. Se kouzin ou ye. Donk, ou se manman m ki sipoze gen menm respè ou gen li gen pou ou. Kisa Daïcha di w ki fè ou nan pwoblèm avèk Daïcha? Daïcha pa gen anyen pral fè w ki pral, se ou menm ki gen pwoblèm ansanm avèk Daïcha. Daïcha pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Anplis de sa, Tchouko, se timoun ou ye, w ap mete w nan liy timoun. Ok? Manmi, ban m di w, si demwazèl nan nan kay la, m pa ka pale avè l, m pa wè rezon pou m nan kay la toujou non. Talè, m pa konprann sa w di a, Tchouko. Sa w ye nan kay la? M pa fè w ti chyen. Se ti chyen konn ap jape moun nan kay. Ou tande sa m ap di w? Se yon timoun ou ye, w ap rete nan lit timoun ou. Ou gen chanm ou, ou gen game nan chanm ou, w ap rete pou jere sa yo. Daïcha li menm, li se kouzin mwen li nan kay la, l ap jere, li met se m nan kay la. Ou tande sa m di w? Sa vle di konsa, m bezwen nou tou de. Se timoun ou ye, w ap rete nan lit timoun ou. Dèske w wè ou wè yon men longè, ou genlè panse ou se yon granmoun. Ki laj ou genyen? Sa mwen ye la w fèt wi. Paske kouzin ou li ye a. Sa mwen ye la w fèt. M petèt te fèt yè, men sa pa, sa pa. Ey! Ou pa gen anyen pou di m. Sa m deside a se li k ap fèt. M se manman w m pale avè w. Ou se timoun rete nan liy timoun ou. Ou pa gen anyen pou di Daïcha. Daïcha e granmoun li ye. Ey! Ou pale. Ah, manmi! Wè, men sa m t ap di w lan. M di w konsa m ap pale avè w, m di w konsa kanpe pou tande m, ou pa ka kanpe pou tande m. Mwen epitou lè w rele m, m toujou kanpe pou m tande w. E sa m ap di w lan wi, ou mèt rete, ou mèt rete. Kounya, ou genlè avèg. Kote m kanpe la ou pa vin anyen ede m la non. M pa sou fè diskisyon. Yon senp bagay m vin di w. Ou wè si m te sou fè diskisyon, depi kote w kanpe a m t ap gentan dekanpe w deja. M pa lakay ou la e sou do papa m m kanpe la. Sou do papa w? Ou panse si papa w te bezwen w, se la l t ap mennen w nan kay sa a? Anplis, ou panse si papa w te renmen w, li t ap kite w kanni nan yon prizon pou w te ranmase tout vye mès, tout abitid ke w genyen yo la? Ey, gade yon ti frekan! Y ap fout pale sa, y ap ba w konsèy, wè, m panse sou do manman w ye la. Ou genlè panse, m ap fout w bay isi a sou tèt, m ap fout w bay isi a sou tèt. Ban m al kot madam nan, m ap fout madam nan pou w eklere sou ou, prizonyè, ou tout bèt, ou gen tout mès, gade tan w, gade lè w, machann 100, vye madan jeran lakou a. Sou moun. E kout gode a wi m te fout li nan tèt. Epi si w wè fè zo figi l. Li menm ka goumen, li pa yon kras kouraj. Makak la. fè non, sa w vin fè isi a? Dòmi w vin dòmi isi a? Hein? M pa di w le maten lè w leve fò w retire plòg la nan dèyè kou a? Se sèlman le swa nou bezwen l? Ou pa konn sa? Non, e pa travay ou vin fè. Konprann? Se zo w vin kale avèk Angelica nan vye bout salon nan anndan. Ban m di w, ki dwa pou pèmèt ou pou pran bouda w, w al depoze sou kanape m yo anndan? M pa t ap chita non madam, se Angelica ki te di m chita wi. Se Angelica ki te di w chita, ebyen pa gen pwoblèm. Yon pwochèn fwa w fè sa, w ap tou ban m lakwa blanch. Se santi w gentan santi w twò alèz, ou gentan gen Pòtoprens nan men w, kounye a jodi jounen an, ou kite travay ou pou fè, w al chita pou nan rans avèk Angelica. Epi m te ba w Angelica kòm zanmi? Dave, reponn mwen, m te ba w Angelica kòm zanmi? Li la m ap travay isi a, e nan kay la li. Talè, avèk Angelica ki peye w oubyen mwen menm ki peye w? Hein? Men madam Angelica e moun. Fout mwen malèt ou kite lakwa mwen. Fout mwen malèt ou kite lakwa mwen, m wè kote w prale. W ap vin di m Angelica, wè pwochèn fwa w fè sa, m ap fout lòk ou deyò a. M ap fout lòk ou deyò a fout malèt ou pou m wè kote w pral chita. Aprè jodi a pa janm menm bagay konsa ankò. Deja, m te pale avè w deja. Angelica, ou konn sa m ba w fè deja Angelica. Sèl bagay, si w bezwen jere djòb ou, sa m mande w se yo pou ban m. Pwochèn fwa, w ap wè w dèyè baryè a. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu.